Ki madan Patrick lan, m pa konprann. Jan w plase avè l la, konsa m ka plase avè l tou. Plase? Wi. Oh! Sa vle di, e sa w vin regle isit la, m pa konprann. Chache konnen. Aktyèlman la, mesye Patrick se mari m li ye tou. Kisa? Ya. Mari w? Wi. Jan w pran l lan, m pran l konsa tou. Kilè maryaj sa te fèt? Ou pa bezwen konnen. Kilè maryaj pa w la te fèt ou menm? Ou annik parèt ou pran nan men sò la. E pa vre lè w vini? Wi, aktyèlman la, se mwen menm ki madan Patrick. Kisa? Ou pral fame sa? Kisa ou banm kalòt? Ey, ey, medam, sa k pase? Pa gen anyen non. Oh, m jis anlè a la m tande n ap fè diskisyon anba a. Madam, san diskisyon yon feyton n ap fè. Kounye a la m ap di l men kòman aktè a te rele, l ap di m men e pa konsa l te rele, se bòdye ki te rele l konsa. On diskisyon feyton n ap fè, m jis anlè a m tande, m tande, m tande bri nou, epi m tande non mari m ap site. Non mari w? Non. Wi, m tande n ap site non Patrick la. Non mari w p ap site madanm. Rete. Se pa de mari w m t ap pale. M okipe a mari m anlè a nou anpeche m fè sa m ap fè a tèlman m ap tande bri nou la wi. Sa k pase nou menm? Mande sò la. Kòman pou l mande l la? Antouka mwen menm diskisyon fanmi sa m pa ladan l wa regle sa w ap regle a sò la. Judith. Bon sa k pase nou la menm? An pral di w sista, se yon diskisyon feyton n ap fè. Pa t gen anyen serye. Diskisyon feyton. Ou konnen depi de fanm jwenn ansanm y ap fè diskisyon fòk gen bri. Antouka jere sa medam paske m jis anlè a m tande nou kounya si yon moun ap pase poul tande gen e nou konnen pa konn gen zen nan lakou lakay mwen antouka jere sa m vrèman pa kontan. Ebyen ok sista nap fè sa. E Patrick tou Patrick pa kontan. Men pa nou di w sa nou tap fè an. Dakò dakò. Fucking bri wap fè sesi a mawon. Wi sèvant sa menm li menm sa l panse l ye la. Leve men l nan figi m kareman. Oh li jwenn mwen sou bon sans mwen wi jodi an. Fò m jere manzè byen nan kay lan paske m pap dakò sa non. Wad. Oh, kòman w ye? Anfòm? M anfòm wi. Sa k pase? Ki gwo vant bò isi? Ebyen nou la wi. Bon, n ap bouje. Sa tèlman fè lontan. Wi, sa fè vrèman lontan wi. E sa k fè m pa kontan nou konsa? Ah, konnen nou pa ka ret atè a men nou konnen e gangstè nou ye nou pa ka ret atè a. Nou sou misyon. Non anbe depi gangstè yo pa ka ret atè non Wad. Ay, ki bon vant voye w? Wad, anbe. Pandan m ap vin la, m gen yon misyon epi m ap vin la, m ap vin gen kontwòl teritwa yo epi kèt. Moun ki kanpe la pa ka pa Wad. Sa k pase? E la biznis ou ye? Wi, wi, e la. Bon, pa rele m vin met sekirite ladan l. Pa enkyete w, li sekirize. Mèsi bokou. Sa w fè anndan la menm? Ah bon, ou konnen, bay kosmetik nan studio la. Sa, ou ta di m sa, Wad. Ou ta di m sa. Ou vin pran sèvis? Non, depi ou wè m, depi ou gentan wè m la, paske m di w sa deja, e gangstè m ye, Wad. Men fè, pa gen moun k ap vin la k ap vin fè makak devan la. Pa ko gen sa, pa enkyete w. An pasan, ban m di w yon bagay. Wi. E demwazèl ki te ba w sabo a, kòman sa te jere menm? Ou wè m poko fin jere bagay la, e paske m gen lòt misyon. M ap vin sou pa w la, e misyon w te ban m jere a. Misyon m te ba w jere? Yep. Mwen menm. An pasan de demwazèl la, ki te ba w sabo a. E ou di m ba w jere misyon. Wad. M pa di w se sè m ou ye, Wad. Ay, m konprann ou. Ou sou. M ap fann tèt li, Wad, epi e fini. Non. Ou pa panse l ka fè pi gwo bagay ke sa l sot fè a? M pa vle sa anpire. Pito kite bagay yo jan yo ye a. Wi. Men mwen. M bezwen w Judith. Paske. Ou ka pale. M poko fin pale ansanm avèk ou non de sa k te pase dènyèman. De ki sa w vle pale menm? De zen ki t ap fèt ant ou menm ansanm avèk Judith. Kòman zen an sista? Ou tounen sou bagay sa ankò? E zen ou te wè nou t ap fè? Jan m ta fè pa tounen sou li an. Patrick genlè mal netwaye zye w, ou pa ka di m se sa w te wè ki te zen. Kòman pou m pa di w sa? Judith, m konnen w pès anpil. Ok, m konnen w pès anpil. Donk dam nan fèk vini la, ou gentan ap chèche dam nan kont. M konnen dam nan, m gentan konnen dam nan ase byen. M konnen dam nan pa pral chèche kont. Paske depi lè l ap vin travay la, m te gentan eksplike l kijan w ye. W ap vin fè dam nan pa travay pou mwen la ankò non. Sa vle di ou gentan konn dam nan ke mwen menm, pa vre? Sa m ye pou ou menm? Sèvant ou m ye oubyen sè w mwen ye? Judith, mwen konnen w ase byen. Ou p ap vin fè dam nan pa travay pou mwen. Deja dam nan ap ban m bon sèvis. Mari m renmen sèvis l ap bay yo, ou p ap vin fè m pèdi dam nan la, oke? Tanpri silvouplè, jere sa. Se pa sa m ap met do, m ap Sa vle di w ap pale, se bò sèvant lan w kanpe. Si sèvant lan t ap pale m mal, sa vle di e konsa w t ap vin kote m? Ou pa t ap pran pou mwen? Judith, sa m di an m fini ansanm avè l. Dakò? Ah bon? Ou kòmanse vire? Wad, ou pa konnen si w kite sa l ka ba w yon lòt douzèn sabò? Non, m pa kwè. Lè sa, sa w pral di m? Kisa w pral di m? Kalme w, m ka konprann ou swaf vanje, men m pa kwè sa. Wad, m t ap gentan fizye l deja. E paske m gen lòt misyon, wi. Lòt misyon e kòb yo ye. E sè m ou ye, m pa ka kite w. Non, non, ou pa bezwen fatige. Wad. M ap debouye m tousèl. Bon, Wad, ou wè, kòmsi ou wè 112 sa, m pa konn kote w jwenn li non. Ebyen, tout moun pa ka menm jan non. M pa konn kote w jwenn li, m pa konn kote w jwenn 112 sa, Wad. Ban m misyon an, man. Non, kite sa nan men m. M garanti w m ap jere sa, pa enkyete w. Ou konnen m p ap vrèman rete paske e kontwòl atè a m bezwen gen paske m gen yon misyon nan zòn yo la. Si w tande, si w tande, si w tande de bri bal ou pa bezwen kouri, konnen mwen k nan zòn nan. Se tout sa m di nou. E kilè w ap chanje? Pa gen chanje mwen, jiskè m al anba tè. Serye? Ah, Wad, m ap kite w cheri. Ebyen, ebyen oke. Bon, fè pridan, hein. Dakò. Dakò. M espere kanmenm yon lè l chanje. Ah. Se zanmi nou ye. Nou jis t ap pale yon bagay feyton. Se pa t sa l te di w? Ou mande m, m retounen di w menm bagay lan. Alò ou rele m pou w vin pale de sa ansanm avè m epi se sou bò sèvant lan w kanpe? Judith, mwen konnen w ase byen. Yon diskisyon feyton pa t ap pran tout chè sa. Pou jan m te wè diskisyon sa te rive trè lwen konsa e se de feyton nou t ap pale. Ou pa konn gade yon timoun ki fin gade yon fim, aprè li fini l al fè pa l, e kòmsi se te fim nan l t ap. Bon se sa menm, m pa konprann ou menm. Ou pran m tankou se mwen ki sèvant lan, epi w pran sèvant lan pou sè w la. Ou kòmanse vrèman chanje. M pa konprann ou menm. Wi Judith, m fini wi, m p ap di w anyen ankò non. M ap just eksplike papi sa k ap pase a, ok? Ben, bòn wout sista. Esplike l byen senpleman. Sal pès. Baby, m gon bagay pou m di w wi. Èske w konnen dènyèman gon diskisyon ki fèt antre Jezila ansanm avèk Jidit? Non, m pa t konn sa non. Sa k pase? Pandan m anlè a, m tèlman tande gwo zen k ap fèt anba lè m desann, m tande y ap di m se diskisyon de bagay feyton an. Men m pa kwè bagay sa. Talè, talè, ban m di w. Yo t ap gad feyton? Yo pa t ap gad feyton an, yo di m konsa, o wi sa di se sa ki aktè, sa di se sa ki. Anfen, diskisyon an, m vrèman twouve ke diskisyon an se yon diskisyon ki banal ke li ye. Men gen yon bagay tou, ou pa gen kòmsi, ou pa konfime. E pa sa cheri. Rezon yo ban mwen an m twouve li pa valab ditou. M santi sa. Judith sa m konnen an, pou yon ti bagay konsa pou yo ta fè gwosè zen sa, m santi gon bagay ki kache dèyè diskisyon y ap fè a ke yo youn pa vle ban m verite. Oh, ma chérie. Kòman ye Limena? Pa pa janm wè w. M anfòm wi, e ou menm? Mwen la sèm. Sa menm kanpe la pitit. A mwen m chita la m pap fè anyen. Epi m di ban m fè yon ti kanpe la m gad lè pa sa. Epi kote w pral ou menm? Ah, m ap rive devan la. Sèt fwa si, kòd sa twò long. Ah, mwen m sezi bagay sa mwen. M pa t panse se ou ki t ap fè m sa non. Oh, nou pa pale, nou pa wè. Bon, mwen m panse w bliye m. Ou lage m. Non, m pa t bliye w. E pa jan de moun tankou w m te ye. Sa k pase? Sa k rive menm? M la sèm. Kanpe m kanpe la pito, yon bagay m ap reflechi la w menm sèm. Pale avè m non, sa w genyen? Ah, m vin santi kote m ap travay la, e pa madanm nan m gen pwoblèm non, à vrai dire. Madanm nan kote m ap travay la, li menm li gon sè l. Sè sa tèlman frekan. Depi l la m pa santi m ka ret lòt bò an menm. Frekan, ou konn tande frekan, frekan on ne peut plus. Sa l gen avè w? Ya, ou konnen Judith. Judith tèk tèk anpil wi. Ok, lè l rete kòmsi m wè l bizar, li toujou ta, sa m ap di w la? M sot pale ansanm avè l talè. M plis kwè se Judith genlè t fè l yon bagay. E Judith menm ki atake l. E m sot di Judith sa, m di Judith, m pap chwa, m pap aksepte dam nan ale. Non, ou pa ka vrèman, ou pa ka fè l konsa non. Si gen youn ki la, and then epi gen youn ki pa la, m panse l ap trè bizar. W ap jije yon sèl. E ou konnen Judith li menm, l ap pran sa mal, ou ka wè l al takinen tifi a plis. Ok? Cheri, Judith se sè m li ye, m konnen l trè byen. Epi fò n evite bagay sa nan kay la, ok? Sa pa t gen nan kay la, m pa kwè kounya nou ta vin mete bagay sa. Bay diskisyon adwat agoch, moun pa pale a moun, wè l ap vin tèlman biza. Fò n fè yon reyinyon kòmsi a nou 4 la, pou n konn sa k te genyen. Sa m ap di w la? Oubyen tou, kite m jere sa pou kò m, ok? Paske m pa vrèman vle mete w nan pil pale anpil sa yo. Ebyen ok cheri, jere sa, paske sa pa fè m byen ditou, ditou, ditou. M panse l ap pi bon konsa. Ebyen ok. Wi, fi a panse sè m se mari sè l la m vin pran nan kay la, fi a ap ban m dan di, oh, èske travay m panse m vin travay vre. Bon, m pa kache di w madanm nan vin bare m nan diskisyon avè l, fi a frekan. Mwen m pa tolere moun ki frekan. E sa madanm nan di w? Ah, madanm nan gentan konn ki jan de sè l genyen deja. Li ban m rezon sou li paske l gentan wè on moun dou m ye mwen menm. Ah, pitit, fè atansyon wi. Paske deyò sa tèlman pyeje. Wi. Bon, m ka di w mwen menm tou m sibi menas nan men yon dou. Non, mwen madanm, mwen fin gen zanmi m, m t ap pale w la. Ebyen, sè l la. Genlè nou tout gen pwoblèm a sè moun yo isi. E li kwaze m, li ban m kalòt. Kòman l fè ba w kalòt la? Ban m kalòt, lave men l nan figi m. Mwen m pa kache di w sè m. Mwen m ap travay yon kote, m sèvant sèt. Lajan, yon bouda monnen m ap degaje m pou m pran nan men madanm nan. Men m p ap kite moun fè m nenpòt bagay. Ou wè sè a soti pou l ban m de ran, mwen menm k ap ba l de ran. Kòman w kite moun nan lave men w nan figi w la? Non, kontrèman avè m. Sa, tande rele sou kò sè m. M pa yon jan de moun ki renmen aji pa vyolans. M sèlman di, ok. Oh, ebyen, si w wè sa, ebyen moun ap pyetine w, cheri. Mwen pa kwè e pa avè m li te jwenn. Menm moun sa w ap di a la, se pou sa, sa kwè e pa avè m li te jwenn. Oh, antouka. Ou pou sa w pa lage zen sa nan men m. Dayè sè m ou ye, ou tankou sè m dizon. Tankou sè m, tèlman zanmi avè m lontan. Ban m zen sa, ban m ti zen sa m bezwen pou kò m. Sa pa fatige w, non. Te m di w, vanjans lan se yon manje ou manje lè l frèt. Manje lè l frèt. Men mwen renmen tout ko, tout jan w kite mwen menm. M pa pran l nan men l cheri. M pa pran l nan men l. Ou poko prè pou vanjans se konsa. Donk kite sa, paske li non sèlman li te fè sa, bon. M di, gen dwa l pa konn sa l fè a. Oubyen tou l pa konn avèk kiyès li annafè. Rele sou kò w tande tifi. Oh oh. Gwosè jenn fanm tankou w ap kite moun leve men nan figi w. Pa gen bagay sa tande. Oubyen m ka gad sou kò w? M pa vle w kite travay ou pou sa. M ap rele sou kò m. Ebyen ok sè m. Ebyen m kontan wè w bebe. Dakò. Jere sa wi. Ebyen ok cheri, m te kontan wè w. Ebyen pa rete bò lari a non. Non m pral ale wi cheri. Dakò. Gwosè fanm tankou w ap kite moun leve men sou ou. Apa e pa avè m li te jwenn. Ka ban m al fè rès travay m gen pou m fè yo tande. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm? Wi. Trè trè anfòm? Kote m te vini dirèk wi. Paske m tande gon bagay k ap pale, m te bezwen konfime. Kisa w bezwen la? Avan pou m Avan m pa vin pou diskisyon, paske m santi chak sa m di w pa janm nan avantaj ou. Talè a m t ap pale avèk madanm mwen epi m tande l ap pale de yon diskisyon ki te gen ant ou menm avèk sèvant lan. Kesyon m ap poze tèt mwen, Poukisa pawòl sa rive nan bouch li avan m? Ou pa t la ou pa te ka konnen. M toujou la wi. Toujou la si w te la w t ap konnen. E pa madanm ou k t ap konnen. Kòman madanm mwen fè vin di m sa si m pa t la? M panse ou menm, nou manke, nou manke koneksyon. Paske m wè lontan si te gen yon bagay ki pase, se mwen w vin di sa, m pa konn si se se santi w santi w yon lòt fason pou w ta vin di m sa kounye a. Gen de bagay m wè k ap fèt, m pa dakò avèk sa, e sa fè w pa konnen. Kisa, tankou kisa? Sèvant lan. Sa sèvant lan genyen? Kareman sèvant lan vin lave men l nan figi m. Talè, e pa diskisyon feyiton nou t ap fè vre? Madanm ou vini, nou ba l yon istwa? Wi, nou ba l yon istwa, men jan fason l ap pale a, l pa kwè ladan l. M panse n te ka oblije di l kisa k te pase a, non. M panse n te ka chache yon bagay kòmsi ki pi valab. Sa n di l la, se yon bagay. Jan bagay lan pase an, pou madanm ou nik parèt konsa, se yon lòt bagay ou te vle nou di l? Ban m di w yon bagay. Vo mye n pa t di l anyen menm, paske nou vin fè l trè sispèk. Poudayè, ou pa alèz avèk sèvant lan vre. Diskisyon feyton, kounya w pral fè diskisyon feyton avè l? Pandan n pa menm alèz menm? Ki rapò? Èske n t ap gad feyton tou? Non. Men sa m wè ki pi enpòtan nan istwa, se paske se yon bagay m ta sipoze konnen avan madanm mwen, men m pa konprann. Si w gon pwoblèm avèk, si w gon pwoblèm avèk sèvant lan, m panse se avè m pou w pale epi pou n jere sa, ok? Evite kòmsi pou madanm mwen ap konnen jan de bagay sa yo. Ok? Dakò.